Tout zanmi m yo ap plede di m yo gen mennaj, yo gen mennaj, mwen, m la tankou yon gwo mawozo. Bagay ki di, man. M ap mache nan lari a, tout ti medam yo poze yo, anpi mwen m la. Ban m sa m ta fè la, ok. Naïka, ban m, si m ta tcheke Naïka, li te ka ban m yon ti fann. Ok, m pral rele l. Talè m konnen l p ap pa vin la, m ap tann li. Papa, hey, gad yon karantèn, karantèn nan kraze tout biznis moun nèt wi. Ay, sa k pi bèl la epi m moute sou Facebook la m wè de seri de tenis. Tenis yo bèl, yo ta prete m byen wi menn. Ah, e m pa konn ki mouvman m fè la, m ta mande bon mwen. Ok, m pral tcheke nan ti ara wi, petèt li ta prete m yon ti kòb m achte youn. Kote la soti si m te wè l. Tifi sa wap vin lakay moun mwen m sezi wè l tout ane ou pral lakay li mwen m pa fout Kòman w ye la? Oh! Apèn m te nan nou la wi. Mwen menm m tap mande pou ou. Lakay ou m ta prale la wi pitit de seri de tenis. Ou pa moute sou Facebook la menm? Wi m moute sou li. Gen de seri de bèl tenis. Hey fout! Tenis yo anlè yap pase. Baz, mwen lakay ou m ta prale la m al mande w yon ti kòb m achte kèk tenis la wi. Wè la m pa gen kòb menm menm bagay yo dwòl anpil. M pa gen kòb sa m fè lakay mwen. M vin wè w. M vin wè m. Kòman mennaj ou ye? Mennaj, m pa gen mennaj non. Men kaka. Ou pa gen mennaj? M pa gen mennaj, yon mennaj m. Si w ta chache youn pou mwen ta byen bon wi. E bann mesye sa m konn wè wap mete sou pwofil telefòn ou sa yo. Zanmi m wi. Men kaka. Mwen menm m pa gen mennaj pitit epi ou menm ou bezwen mennaj. Tout nèg yo kounya se sou blòf wi yo ye nan moman karantèn sa la. Epi mande yon ti kòb. Cheri m byen di la. Karantèn nan kraze tout biznis moun bay lajan non baz. Si w jwenn ou ba yo yap pran nan men w. Sitou la Sendomeng. Bagay yo dwòl anpil. Nan moman sa ou bezwen nèg? Ou wè sa k pi bèl la? Ou wè nan moman mwa desanm nan la, tout moun ki te gen mennaj yo, yo chache yon mwayen, yo kreye yon diskisyon ansanm avè w pou yo kite w, paske yo p ap vle ba w kòb. Ti kòb yo pral gen an se pou yo achte bèl tenis, bèl pantalon pou yo fè frechè yo bay. Ou menm yo pral mande w yon 2000 goud, 3000 goud, 4000 goud, 5000 goud, yo p ap ba ou l. Yo pral di yo pa gen kòb. Ah, m pa wè frechè non baz. Paske lè w vin lakay moun ou pa rete. Ok, kòm ou di m ou bezwen mennaj, mwen m gon zanmi m wi. Li konn mwen toujou ap di sou stati li bezwen mennaj, bezwen mennaj. M pral montre w li pou pale ansanm avè l de Mistè O wi. Ou konn pale de Mistè O wi? Ok, talè m ap montre w li tande. Dakò cheri. M pa rete non. Bòt Ana toujou bon djòl. Ap gen yon ti ji bon osi. Oh. Oh. Sa ka bay la men. A chita non, vin chita. La men. Sa k regle menm? Ah, mwen la m t ap mwen yon ti bagay la men. Oh. Yon ti ji m ap bwè la men, si papa. Non, m se ka monchè a. Bay la si. Kiyès ki fè ji sa pou ou? Mwen kwè w pa renmen menaj. Anndan, an pral la baz. Anndan wè l. Pandan w pale di pa gen menaj la. M bezwen youn la vre. Kounya m ap pale sou sijè a. Ou bezwen menaj? Amen. Epi kounya la menm gon zanmi m sot pale lakay la li di m. Ou konnen m pa vle moun lèd baz. M pa vle moun lèd. Depi l lèd ou pa menm bezwen an. Non, ou pa vle moun lèd k ap mennen. Kòman mwen lèd la la di sa? Manzè adòte ay. Kòman moun lèd la mennen? Moun lèd wi k ap mennen baz. Kote ou pa gen lajan menn. Ou pa gen yon bèl fanm menn. Bèl fanm bezwen. Moun lèd la ou pa ka al nan plaj avèl, ou pa ka soti avèl. Moun yo pral gade w sou aparans. M pa bezwen moun lèd non baz. Bon sa k pi fre a, ou pa ka gen yon bèl fanm nan men w nan moman an. Kòman sa? Ou pa de wè di cheri, m bezwen yon lens. Cheri m bezwen tenis 400 dola, 600 dola. Fanm sa ta pou m anpil wi baz. Cheri m bezwen pantalon, m bezwen mayo. Cheri. A men mwen k pa fè, mwen k pa fè manman. Ou fanm mòn wi pou pran moun andeyò wi. Bèl fanm. Es banm di w. Èske ou panse m ka pran yon fanm lèd pou m al nan plaj avè l? Èske ou wè l ap fè sans? Sa k ap fè sans? Non monchè, bèl fanm pou tout moun. Bon, ok, m pa nan tout pale avè w. M te gon zanmi m lakay la, m pral chache l pote ba ou, epi ou menm nan, w a gade sa w ap fè avè l. Tande sa. Ok. Ban mwen la, m ap tann ou. Fè rapid. Ya. Kot pou jan dat sa, kot moun yo toujou esi. Ban mwen. Pi ka sa pot fanm Yo, ban mwen la. Oh, sa gen la, kote, kote. Men li baz. Kanpe, kanpe pou mesye. Kanpe, kanpe. Sa pa ka peze? Li lèd. timoun nan. Sa m te di w. Men l ap pale. Men ou pa wè l? An li menm sa? Ou wè. Oh, sa m ye. Li t lèd Bon, ti konsa. gason Oh, sa l gen. Ouais, mais on est quand même des Oh, oh, gad manzè ban m Pa sa kalòt. avè m tande. What? Ou al ban m kalòt men. M pa konprann. Non, monchè, oh. Sa se ou k kòz sa menm. M kòman ou boto fanm. Ou fè m fache ou menm, paske ou k kòz sa. Ou fè sa, Paske m te di w nan moman karantèn sa pa gen moun k ap bezwen. Oh, oh. Kòman ou fè m fache ou menm. Oh, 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 non, monchè. Oh. Non. Freo, wè, m te gentan pale a manzè, m di manzè konsa ti nèg la m ap ba li a se yon bèl ti gason li ye. E m te gentan pale avè misye, m di ti dam nan pa tèlman bèl non, paske nan moman karantèn sa la, pou jwenn yon bèl fanm fò w gen nan men w. Misye t ap di m li pa bezwen yon fanm lèd, sesi sela ba. Wè la, pou sa m fè pou yo a wi, yo chak ban m yon kalòt. M p ap janm fè mennaj pou zanmi m ankò non. L ap vin kote m, l ap di m li bezwen yon mennaj, m ap di cheri, te gen yon bagay ki te pase m. Degaj la se mennaj ou mwen m pap ka fè sa pou ou. Paske fè byen siyifi chagren.